Ki manje prefere w, bro? Asid batri a pen. Ah, ou pa ta believe that? Espageti a manba. Bondye. Ou gen dlo la? A la lwalèt. Kòman w ka li menm, lè l ap fè chokola, m wè l met kokoye ladan l. M pa konn si se sòs pwa l ap fè. Nou an dirèk ansanm avèk 3 blòdè resan la. E malgre m di 3 blòdè resan, fòk m di w tou se 3 mis ke m avè la. Gon bebe ladan yo. Bro, m remake ke w toujou nan bibon men, èske li gentan pale? My God, kiyès ki papa misye? Nan radyo Mega l ap travay. Ti Sewon. Papa misye? Ti Sewon. Se 3 sipèsta k ap fè la une et le beau temps, k ap fè non sou TikTok la. Se pou di ti mesye TikTok yo nan Jakè, se de nèg sa w ap pale. Bro, avan m ale sou lòt nèg yo men, ou gon tire ou konn bay wi, ban m ti bagay. Non pa w se kòman bro? Se Bob Komedyen. Bob Komedyen. Donk nou ansanm avèk Bob Komedyen, nou konn sa l ye deja, Zangle Imaj, se sa nou fè deja. E Bob, kijan w te kòmanse bro? Ah, m te kòmanse a, bagay la, anpil difikilte, moun yo joure nou anpil, men chak tan moun yo joure nou, yo fè kòmantè, yo joure nou, yo ban nou fòs pou n travay, si wè n ka rive kote n rive a, lè n nan lari yon moun wè nou, nou travay anpil. Ok, byen. E èske w raple w de videyo ki te fè pi gwo hit la nan tout videyo yo? Videyo ki fè w pèse a? M ka di videyo ki ta pral fè nou pèse a se 5 siy ki montre w lè fi an pa renmen w. Se videyo sa ki pral fè moun konnen nou, epi aprè n pran rezo a pou nou. Dezyèm videyo, lis fanm ki pa konn fè chokola. Non, Abitan te avan, Abitan te avan. Abitan te avan, apre sa lis fanm ki pa konn fè chokola. Ban nou lis fanm ki pa konn fè chokola. Fanm Jeremi alèz, oh, l ap pile lam lage nan chokola. Oh, oh. Fanm Wanament, lè y ap fè chokola, yo met ten a pèsi ladan l. E, fanm Okay li menm, lè l ap fè chokola, m wè l met kokoye ladan l. M pa konn si se sòs pwa l ap fè. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Apre sa, ki manje prefere w? Sa kraze rezo a nèt! Men n vin avèk yon lòt stil la ankò an doktè, e manje n ap manje yo la. Pa bay manti, pa bay manti. Ki manje prefere w menm? Kalalou a tomat, ble a manba. Espageti a manba. Oh! E de chantè pale. Omwen oubyen kalalou a lèt. Ki manje prefere w bro? Asid batri a pen. Ah! Pa rans kike isi mesye. Sa e mouri prefere w wi. Touye, oh touye. Ti John! Pa bay manti, lè w te piti. Depi 10 desanm, 15 desanm atake, yo pa ba w kòb pou achte pen 30, 24 desanm, ou pa mache nan kay la? Tonnè boule m, tonnè boule m. Ou gen rezon menn. Bro, pa bay manti. Fanm ki jalou, mennen ankèt pi mal pase dcpj. Gwo mo misye di la wi mesye. Ou wè fanm ki jalou a mesye. Menm konfyans ou pa dwe fè moun. Moun sa ka touye w a la segond nan kay la. Pa bay manti bro. Pa bay manti. Ou mèt tande tout gason manfouben. Nou pap janm chita sou 2 boul grenn nou. Repete aprè m. San dyaspora nou pa anyen. San dyaspora nou pa anyen. Alèz, ebyen se te ti mesye TikTok yo, zo, ti mesye Jacquet yo, nou konn sa l ye deja, nou konn sa yo reprezante deja nan game nan. Donk sa fè m plezi mesye paske nou te ansanm avèk nou nan Mikwo Zangle Imaj. Ey, pa bliye al abòne avèk chanèl sa paske se yon bèl travay l ap fè nan Jacquet. L ap pote tout zòn nan pou nou. Chak dimanch se la l ye. Cho moto epi vin enjoy nou. Alèz. Menm cho bisiklèt nou gen. Nou gen cho bibon. Zangle Imaj e ou l ye, li pa ende non. Pow! Prip, ou fin pale. Gen pwoblèm, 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 gen pwoblèm.